Yes. Bonsoir, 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 guys. Fanatik, Djalesaj, Djalebès, nenpòt jan. Ces jours-ci, nou ka estime nou tanzantan live. E se yon fe nòmal paske a tou moman, li posib pou genyen de ti dekalaj sa yo nan sans pou pale avèk non sèlman fanatik mwen yo, avèk zanmi tou, ki toujou aktif sou rezo yo, espesyalman sou Facebook. Mwen twouve ke sa vrèman enpòtan, sitou avèk sètèn choz ki ap pase. Toujou twouve ke antanke atis, antanke sitwayen tou, antanke yon jèn kanmenm ki souvan wè yon seri de bagay chanje e nan kominote nou an, e dans le monde entier, kote ki egziste kèk grenn Ayisyen. E sitou, mwen di mèsi a ou menm ki deja monte live lan, ki chwazi vin tande m, vini pale, nou toujou, ke jan dabitid nou kapab toujou kòmante. Yes, men fè kòmantè yo avèk sajès, si l posib. Paske nou la, nou kapab pale. Nadia Bazelais, mèsi paske ou la. E ou kapab pataje live lan pou nou, si toutfwa li posib, ou ka pataje l avèk yon zanmi sou kont Facebook ou, nenpòt kote ou twouve ke li posib, ou ka toujou fè sa. Deja, kòm nou wè tit lan deja, e ankò m ap salye nou, e ou menm ki gen pou vini, ou menm ki pral tande live lan aprè. E rezon mwen pa chwazi yon lè oubyen yon jou, e tipikman pou mwen fè live, pou mwen monte live, se paske e imajinasyon m yo, refleksyon m yo toujou vini pa rapò avèk yon seri de bagay ke m toujou ap reflechi de yo pafwa. Ou konprann? So, mwen twouve ke se sa ki rann pafwa nou kapab, san ezite, san ke nou pa t atann, ke nou kapab wè Djalesaj monte live de manière brusque, okenn san ke nou pa t atann de sa. E m pa teni kont konbyen moun ki pral, ki live tou, m pa teni kont konbyen moun ki pral gade live lan aprè. E Juninho Bien-Aimé, what's up? Sa k ap fèt, frè pa m? E dezòd. So, e m espere ke nou byen vini, nou swiv, nou ka toujou pale, e deja nou wè tit lan. E mwen twouve ke li toujou enpòtan, sitou jan de aksyon sa yo, jan de jès sa yo, lè yon Ayisyen chwazi fè l, m twouve ke li vrèman enpòtan e sa pa gen anyen a wè e de manyè negativ. Paske se yon bèl jès, e se yon jès ki montre ke nou kapab toujou fè dè zerè, nou kapab toujou di de bagay ki nou pa t atann, men il suffit ke nou pote eskiz de sa lè nou vin reyalize ke nou te nan erè, lè nou vin reyalize ke gen kèk bagay ke nou te deklare, nou te di ke nou te di e nou pa t sipoze di. Alò se sa k fè m vini monte live la, m vin fè yon ti kèk minit pale. Yeah, so se sa l ye, guys. Ah, bon etònman. John Morvan Colem mande Johnson Napoléon eskiz. Yes. E mwen menm, Jah le Sage, mwen twouve se nòmal, se yon bèl jès, se yon, bon, m pa wè kòman m te kapab di sa ankò. Paske sa vrèman, e ou menm ki petèt ki la kòmsi aktiv anba live lan, e ki petèt ta chwazi e plase yon mo, ebyen, ou gen dwa te ka di, vle di kèk mo de sa tou. Ou ka just toujou fè m sin epi mwen menm m ap pran w, m ap ouvri kamera w lan, epi just m kapab tande sa w ap di an, e olye kòmsi ou vle, si w chwazi ekri tou, ou kapab toujou ekri. Men si w vle antre nan, monte nan live lan, li posib. Depi ou konnen sa ke w pral di an, ou byen enbi de li, e p ap gen okenn pwoblèm. Just pou m fè opinyon pa w la pase. Men il suffit ke tout sa ke nou ap fè, nou fè l avèk prensip, respè, san nou pa fwase pèsonn. Paske se objektif lan sa. Nou vini pou nou bat bwavo pou yon sètèn bagay ki rive de manyè pozitiv, e pou nou pote de konsèy tou pa rapò avèk sa ke nou konnen, e pa rapò avèk sa ke nou viv tou. M twouve ki nòmal. Roselène Xavier, mwen salye w. Ou ka kòmante, pataje live lan pou nou. Juninho pataje, Nadia pataje, lòt ankò depi nou la pataje. Kòmante, pale tou. Nou ka di sa nou panse, si toutfwa kòmsi nou tande sa k pase a, si nou tande deja deklarasyon frè an, frè a de Johnson Montport-Léon. E so, an nou eseye di de twa mo. Wi, sa fè une bonne lurette, tankou fransè a di an, sa fè yon bon tan. E Johnson Napoléon avèk John Colem Morvan te gen yon konfli, kòm te ka di sa, te gen yon malantandi, te gen yon duel sou rezo yo. E non sèlman duel sa li te sou rezo an, e li te menm rive pi lwen pou, ya, mèsi anpil Roselène, e pataje pou nou. E tèlman duel sa li te ale lwen, ki menm te genyen kesyon youn pral rele lòt devan lajistis, tou sa. Pou montre nou, raple nou ke se pa t yon bagay ki te lejè, se pa t yon mens afè. So, pou listwa e pou laverite, Morvan chwazi fè mea culpa. Ok? So, mwen menm ki deja, jan mwen te di nou lan, sorry, kamera. Sorry, sorry guys. Mwen menm, jan ke mwen te di dès le commencement. Yeah, Gérard Metellus, bienvenue. Ou kapab toujou kòmante, ou kapab toujou pataje live lan pou nou. E di sa w panse, jan ke m di l deja, si toutfwa kòmsi nou gen yon opinyon nou ta vle fè pase live, pa gen pwoblèm, nou kapab just fè m sin epi m ap fè sa. So, an nou kontinye. Wè, sa fè kèk tan, an mèt di anviwon 3 zan, sa prèske nan 2023, depi 21, depi 2021 jiska 2023, e nan mwa sa, yeah, panse n ap kouri sou 3 zan, depi kòmsi te gen konfli sa a. Yo, Elson Valcin, kite m pale non. Sa k ap fèt? Mwen kontan ke w la, man, so, pataje pou nou, pataje, epi, si w vle pale tou, man, pa gen pwoblèm, paske m konnen w se yon nèg ki renmen pale anpil, depi lontan w toujou renmen fè ti deba w, toujou fè, toujou vle, kòman m ka di sa, toujou vle fè pase opinyon w de manyè endirèk oubyen dirèk. Si w vle, pa gen pwoblèm, nou kapab toujou pataje sa ansanm. So, yes, e fè m konnen. Nan yon sans, oh, bay chaj tou non. Ban mwen yon segond, m ap vini kounye a. Yes, mwen la, mwen la, m ap just konekte telefòn nan. Ban m yon ti tan. Correct. Yes. So, yes, sa fè anviwon 3 an depi konfli sa egziste antre mesye yo sou entènèt la. E jan m di nou an, sa te arive menm devan lajistis. So, pou de choz, pafwa, e Morvan estime ke Johnson Napoléon ap fè nan kominote ayisyèn nan oubyen kote l ap fonksyone a tou aletranje, men li te plis ap defann, daprè li menm, yon enterè popilè, kòmsi nan sans yon enterè nasyon, kòmsi Ayiti. Se sa l toujou fè kwè, se sa Morvan toujou fè kwè nan emisyon l yo, kòmsi kote l ap dechouke gang avèk dè enfòmasyon, di men tèl bagay. So, avèk moun tou ki petèt patisipe, daprè li menm, nan koripsyon ki fèt e ki kontinye ap fèt nan peyi a. So, se te youn nan rezon ki fè li te vin anfas mesye sa a, kontinye pale de li, e fè sosyete a, popilasyon ayisyèn nan konnen ke se pa yon moun ki ta sipoze vrèman sou moun pa rapò avèk lyen ke li genyen avèk des hommes d'État nan peyi an, san ke nou pa bezwen site, e ki pa nesesè paske nou tout konnen sa tou. So, ki vin rann li te yon chwazi kanpe anfas li, daprè li menm. But men se pa detay sa yo ke mwen vin bay. Mwen vini dirèkteman pou mwen fè yon mesaj pase. Premyèman, pou m felisite Morvan ki gen kouraj pou li mande eskiz a mesye an pa rapò avèk sa ke li te konn di de li menm, ke li pa t byen enbi de yo, ke li pa t konnen vrèman, ke li pa t pran tan vrèman pou l te bay dè enfòmasyon vrèman ke li genyen a prèv tanjib. Se respè sa ke m vin bay, an menm tan pou m di ke pwochèn fwa, si ap genyen yon jan de denigreman, yon jan de dechoukay avèk mikwo sa ki nan men l lan, pou l fè plis pridans, pou l pa detwi, pou l pa gaspiye yon seri de moun nan kominote a ki swadizan ap fè yon travay kolosal, yon travay ki petèt ki ta merite bravo, ki merite edite, ki merite korije e pou kapab kontinye, ki merite kritike e kontinye. So se sa k te fin twouve ke m chwazi monte live lan pou mwen di sa. E non sèlman mwen vle fè mesaj la pase, non sèlman pa Morvan, men kòm se li menm ki sijè an, men mwen mete l lòt yo tou. Paske gen plizyè moun sou entènèt lan ki chwazi pran mikwo yo, yon telefòn, san fòmasyon, san anyen ditou, swa pou views, swa pou popilarite, oubyen pou yon rezon kèlkonk, oubyen li petèt gen yon pwoblèm avèk moun sa pèsonèlman, li chwazi atake l piblik, mete yon dosye oubyen chèche dè enfòmasyon ke petèt moun sa ap fè yon bagay, jis kòmsi pou rann vi moun sa an danje, mete l an danje pou fè konprann li p ap jwe yon wòl enpòtan nan sosyete a. So, premyèman, deja, Morvan, e Dyalesaj felisite w pou kouraj ou. Li felisite w pou fòs ke w genyen, pou karaktè kanmenm ke w genyen, jounen jodi an. Ou kapab monte live aprè konsyans ou, aprè jan w di an, aprè jan w ap swiv yon seri de aksyon mesye an ap poze, ou chwazi mande l eskiz pou sa ke w te konn di yo. So mwen menm, sa ke mwen vle finalman, se ke èske aprè eskiz sa ke w mande a, èske w pa pral fè l pou yon lòt? Oubyen èske w pa prale nan menm lojik lan, denigre yon moun, san ke ou pa konnen yon seri de enfòmasyon de moun sa. Paske pa bliye, jan ke mwen di l nan kòmantè lan, e nan pòs lan, nan tit lan. Mikwo sa ki nan men w lan, m toujou di sa souvan, mikwo sa ki nan men w lan ke w chwazi kenbe, ki devan bouch ou an, live sou Facebook, Instagram, TikTok, ki kote ankò? YouTube. Lè w gen yon mikwo konsa devan w, se kòmsi yon zam, se yon zam. Ou kapab detwi yon moun, detwi lavi yon moun, pandan ke tan moun sa a still ap viv, men l mouri deja paske ou detwi, ou kraze, ou aplati karaktè moun sa. E pa bliye, pèp ayisyen an, majorite nan nou se yon pèp ki sansib a dè enfòmasyon. Lè m di sansib a dè enfòmasyon, se ke nou, pèp ayisyen an pa bezwen konnen yon bagay, si l vrè ak si l pa vrè pou l mache, pou l di, wi se sa, non se pa sa. Kote lopinyon piblik lan ye a, kote moun plis ap swiv lan, kote ki gen plis followers lan, kote ki gen plis moun ki ap swiv emisyon sa a, depi ou di yon bagay, Abdias, anpil mèsi, anpil mèsi, yes, yes, James. Kote kòmsi ki gen Jean Andrenès, so anpil respè. Kote ki genyen anpil moun ap swiv sou entènèt lan, pèp la toujou gen tandans se li menm ki bon. Eskize, m ap pale konsa. Lè ou monte Facebook, mèt live k ap pale a, moun ki monte live la, ou moun ki wè, moun ki gen stream kòmsi ki gen platfòm majorite moun, se li menm ki gen plis moun k ap swiv li an. Depi ou rive, ou gentan wè moun sa gen yon miltitid de pèsòn k ap swiv li, otomatikman ou di moun sa l ap fè yon travay ki nesesè, yon travay ki bon, ke moun sipoze apresye, san teni kont. San teni kont ki mesaj k ap veyikile. Ayisyen depi moun nan popilè, moun sa li kapab jwe nenpòt wòl nan sosyete nou an. Genyen ki swadizan bay tèt yo modèl lajenès, ki pa yon pwoblèm pou mwen, ou kapab chwazi bay tèt ou li. Ou ka toujou chwazi di se ou k ap denigre gang, gang a kòl, gang a palto oubyen gang nèg ki a zam yo, ki pa yon pwoblèm pou mwen jiska mentenan. Men il suffit ke enfòmasyon sa yo ke w ap bay sou entènèt la, de moun sa, fason ke ou chwazi denigre moun sa, ke enfòmasyon sa ke ou genyen nan men ou yo, ou verifye yo, ou konfime yo, avan ke ou vin pote l bay pèp la. Wi, pa gen moun ki monte live sou YouTube oubyen sou Facebook ki pa genyen enterè pèsonèl li. Sa a, si m ta di l, konnen m ta engra. Konnen petèt m ta nan manti avèk tèt mwen. Paske pa gen moun k ap chwazi bay san l pa konnen l ap jwenn yon bagay de retou. Men gen moun, li chwazi fè l, men non sèlman pou l jwenn yon bagay an retou, men l chwazi yon opsyon, li chwazi yon sijè ki kapab konstwi de moun nan sosyete nou an. Ki pa pral yon pwoblèm lè w tande moun sa, lè w chwazi swiv sijè moun sa ap debat la. Ou wè ou kapab aprann de moun sa, ou kapab tande sa moun sa ap di an, e ou wè li an favè de la kominote ayisyèn, presizeman. M pa di lòt yo de kote, tout moun ap fè afè pa yo. Men John Corvin, John Colin Morvan, e se sa, kòm sa. Yon respè ankò, e mwen espere ke pwochèn fwa, nan konba ke w ap mennen an kont gang jan w di l lan sou entènèt lan, toujou raple w, tout enfòmasyon k ap vini jwenn ou yo, se pa ou menm ki la an pèsòn ap fè de verifikasyon pou jwenn sous yo. Se toujou de moun swadizan ke w peye, se toujou de moun swadizan ke volontèman yo chwazi pataje yon enfòmasyon avè w, epi ou menm ou konstwi content ou, kontni w pou fonksyone e pou bay pèp la. Sa li vrèman danjre. Lè se moun k ap ba w enfòmasyon de yon bagay epi ou menm pou ka pou al pale. Sa dwe mande yon bon trètman avan kòmsi ou livre l piblik. Paske sa ka koute vi w nan vi sosyal ou. Mete fanmi w an danje. Mete pwòp zanmi w an danje. Mete vi pa w an danje. So, avèk nou menm tou, ki ap kontinye fè menm chemen an. Toujou pran yon ti tan lè n ap bay enfòmasyon yo, nou verifye yo, nou konfime yo, nou chèche fè de ti deba sou yo, nou chèche konprann, dekòtike yo, chèche konnen kisa, kote sa soti, èske sa m ap bay, sa y ap ba mwen an, èske m konnen l vre, èske gon raison d'être ki fè kòmsi l ap fèt. Chèche konn rezon yo. Pafwa yon moun konn voye enfòmasyon ba ou de yon lòt moun, se yon moun li gen yon pwoblèm avè l wi. An nou pa konn sa. Gen de enfòmasyon yon moun voye ba ou, li di w, a moun sa fè tèl bagay. Lefètke l konnen ou pa an mezi, kòmsi ou pa gen posiblite a nan moman pou vin verifye sou, pou vin verifye enfòmasyon sa fizikman, li chwazi moute yon dosye sou moun sa ki gen pwoblèm avè l la kèlkonk. Epi l ba ou l. Epi ou menm ki bezwen atirasyon pèp la pou yon seri de enfòmasyon ki sansib, ou jwenn li, ou bay li. Pandansetan, de moun sa yo fè w denigre a, de moun sa yo fè w pale de li nan yon kontèks lan, moun sa pa gen anyen a wè a sa. Li jis gen yon pwoblèm avèk moun sa ki voye enfòmasyon sa ba ou a. Lè sa w ap toujou kapab nan mande eskiz. Lè sa w ap toujou nan mande padon, lè kòmsi ou vin konnen egzakteman se pa yon reyalite. So, mwen di sa, se pa sèlman deja, mwen di sa deja, se pa yon kesyon de Morvan Johnson Napoléon, men se yon mesaj mwen vle fè pase de manyè global pou nou menm k ap itilize rezo sosyal yo. Pou n konnen. Se vre kontni yo, se vre li kapab mete kòb nan pòch ou, se vre e jan de enfòmasyon kòmsi n ap vann nan, n ap bay la, li atire popilasyon an pou l vin gade, pou l vin tande nou, pou l vin swiv nou. Men apre yon dezan, twazan, katran, èske menm popilasyon sa a pa pral retounen kont ou lè l vin wè kòmsi se sou blòf ou te ye? Se vre ou ka gentan monte kapital ou sou yo. Ou gen dwa fè gentan fè kout kont lajan w. Men lajan kanmenm pa ka pa tout bagay nan sosyete a. Lajan vle di anpil bagay, men l pa tout bagay. Pa gen pwoblèm si w chwazi vann konsyans ou. M pa gen pwoblèm si w vle chwazi fè chemen sa a. Men m te kapab toujou konseye w oubyen konseye nou toujou fè pridans avèk chwa ke nou ap fè sou rezo sosyo yo, nan sa ke nou ap di, nan sijè ke nou ap debat. Paske sa gen danje ladan l. Si se live ou monte twò souvan, ou pa gen tan pou fè de refleksyon. Just ratresi tankou moun yo konn di an. fè yon ti bak. Si w te konn fè 4, 5 jou live pa semèn, just fè l, fè 2, fè 3, se vre, m konnen. Men, Roselène Xavier, Nadia Bazelais, kanmenm. An nou panse yon lòt fason. Paske lè ou la fason m toujou di l nan live, pa gen yon lè m ap monte live pou m ap pale pou m pa mete Ayiti devan. Gon lè kanmenm Ayiti gen pou l chanje. Sa vle nou tout genyen pou nou patisipe nan chanjman sa. Swa dirèkteman ou endirèkteman, swa ke gen yon, lè m di nou tout, sa ka rive ou gentan ale, sa ka rive m gentan ale, sa ka rive yon lòt gentan ale, men jenerasyon w ap toujou la. You feel me? So, an nou, an nou, an nou, an nou konprann poukisa nou monte rezo sosyo. Poukisa nou chwazi debat tèl sijè? Poukisa nou chwazi pale de yon moun? Poukisa nou chwazi kreye yon kontni sou ki baz? Si w gen yon bòn enfòmasyon de yon bagay, toujou santi w ouvè pou pale de li avèk anpil pridans, avèk anpil oryantasyon ke w genyen pou oryante moun lè w di bagay la. Li toujou bon pou toujou mande eskiz, yes, men li toujou bon tou pou evite yo lè w pa chwazi di, lè w pa chwazi fè nenpòt bagay. So pataje live lan a yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi. Petèt pi devan, si gen yon zanmi, si youn nan nou menm te gen panse pou nou al fè yon bagay a la volée, nou kapab toujou panse avan. Paske lè ou fin, sa m ap di an fò wi, paske lè ou fin detwi yon moun, denigre, ou te ka tou prèt kòmsi pou met men sou moun sa, ou tèlman kòmsi ou pale de li, tèlman ou pale tenten sou li sou entènèt lan. Epi aprè 2, 3 mwa, 1 an, ou vin parèt avèk menm figi sa. Ou vin mande eskiz, ou vin mande padon. Li bèl men li lèd an menm tan wi. Gen de moun ki te konn swiv ou, ou pap, yo pap swiv ou ankò non. Se vre sa petèt pa deranje w, men se yon reyalite. Paske li toujou bon pou enfòmasyon w ap bay yo, yo verifye. Yes? Li toujou bon pou enfòmasyon w ap bay yo, ou konnen yo byen. Menm si pa a 100%, men pousantaj lan dwe minim. Paske li pa fasil lè ou detwi vi yon moun sou rezo, sou Facebook, epi moun sa li still ap viv, kwè m, ou fè yon gwo mal. Moun nan ka toujou padone w, e se yon dwa. E li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan si moun sa gen anpil, si yon moun sa gen yon bon kè pou l padone w. E se sa m ta swete. Avèk padon sa ke Mesye Morvan mande a, bon, m pa vle rele l padon, mande eskiz lan. M swete kòmsi, pou mwen menm, m ta swete ke Johnson Napoléon, m di wi, byen di wi, swete ke l pran eskiz sa a, an depi de tout sa mesye a te konn di de li, ke l pran eskiz sa a avèk tou kè. Epi nou kontinye viv. Paske mwen raple m pandan m ap tande Morvan k ap pale, k ap di, e li vin twouve ke li anbarase. Just li kòmsi li pa santi e sa l ap fè an se yon bon bagay, paske lè l vin ap reyalize, l vin ap gade, li wè kòmsi li menm se pitit Desalin, Johnson Napoléon se pitit Desalin, li pa wè pou ki rezon pou ta gen yon konfli konsa, li pa wè pou ki rezon li te rive jiske la. M pa konn si w konprann, si nou konprann, guys, nou menm ki la. Alò, m konnen nan nou, gen ki pral di petèt se toujou konsa, se petèt pou yon kòb, se petèt se yon deal ki fèt. I don't give a fuck. I don't wanna know that. M pa bezwen konnen kisa ki fè l vin mande eskiz lan. Men eskiz lan piblik. Tout moun ka wè l, li viral, nou tout ka monte sou Facebook, depi nou tape l, n ap jwenn li kote l ap mande eskiz lan. Mwen renmen jès lan. Mwen renmen jès lan a 100 pou 100. But, mwen ap toujou espere ke pwochèn fwa ke le grand monsieur Morvan pran swen l, trete enfòmasyon ke l genyen yo byen de yon pèsonaj, avan ou pale de li. Se yon konsèy, sa ka rive konsèy la pa mache pou ou. Men sensèman, ou menm ki anba live lan, toujou met sa nan tèt ou. Toujou fè sa ou gen pou fè yo. Si l posib, si w ka fè l avèk konesans de koz. Well, deja si w monte pataje pou mwen. Ou vle fè yon mesaj pase, ou kapab toujou kòmante, ou kapab toujou di sa ke ou panse de sa. Ou konprann? Paske sa li vrèman enpòtan, paske se leson. Paske sèjousi, sou entènèt la, sou entènèt la, tèlman genyen yon seri de pèsonaj, yon seri de moun k ap fè live, k ap pale de yon seri de istwa, k ap pale de yon seri de yon bagay k ap pase. E entènèt lan vin bay posibilite pou rekeyi dè enfòmasyon, menm si l pa trete, l pa byen trete. Men, kwè m si w vle, entènèt la ba w posibilite pou gen aksè a yon ak seri de enfòmasyon pou bay. Ou ka jis pran telefòn ou menm jan w fè l, jan ou menm jan m fè l lan, monte live, si w gen kèk moun k ap swiv ou, ou pa bezwen teni kont de sa tou. Paske mwen menm, avan tou, m toujou gade tip de mesaj moun nan chwazi pote. M pa teni kont ki si moun nan te gen yon piblik jeneral oubyen m pa konnen li te gen yon milye de pèsòn k ap swiv li. M pa al gade sou sa avan. Premye sa m al tande yon live, premye sa m al gade, m al tande kisa moun nan ap di. Sijè l ap debat la, kòman l al debat li. Alò se sa k fè mwen menm tou. Gen yon seri de bagay, yon seri de deriv k ap pase nan sosyete an. Mwen chante yo nan mizik mwen. Men m pa kapab ankò deja pran yon pozisyon, chwazi kòmsi chante yon seri de bagay, epi kòmsi pou m fè l 100 pou 100 jan m fè l nan mizik lan, pou m fè l 100 pou 100 ankò fizik, ap pale de li ankò. M pa di l pa bon, m konnen gen, li rarman pou jwenn de atis ki fè l konsa. E pafwa ou kapab wè lè atis lan chwazi fè l konsa tou, gen yon seri de respè, non sèlman li pèdi, gen yon seri de zanmitay tou, li vin pa gen, e gen yon seri de enpòtans tou sosyete a vin pa ba li, paske l pale twòp. Alò se sa. Men pa pou otan ke gen yon seri de bagay kòmsi k ap pase anba zye w, ou menm antanke Ayisyen, si w santi sa k ap fèt lan, ou gen yon bòn yon bon kòmantè ke ou ta renmen fè, e kòmantè sa a, oubyen live sa a, ou ta renmen fè sou sijè sa a k ap fè la une sou rezo yo, Poukwa pa? Ou dwe fè l. Fè mesaj la pase paske avan tou ou se yon atis, ou se yon atis, ou se yon moun ke moun ap swiv, ou se yon pèsonaj piblik, ou se yon fig, kòman fransè, bon fransè di, ou se yon figi anblematik. Kè, ou panse m t ap bliye mo sa yo? Ou konprann? C'est du sérieux. Nou dwe, nou dwe, nou dwe nou menm, animatè, opinyon piblik, jounalis, swadizan jounalis, kominikatè, moun a mikwo yo, fi kou gason, ou menm ki gon odyans kòmsi ki gen 500, lè w moute live ou gen 500, 1000 moun, 500, 7, 8, 800 moun ap swiv ou, otomatik ou bam, ou antre nan live, epi moun sa yo gentan ap swiv ou. Ou dwe, ou dwe, ou dwe, ou dwe, ou dwe, dwe fè anpil, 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 anpil pridans nan sa ke w ap di, nan sa ke w ap vann, nan sa ke w ap bay. Paske gon fenomèn deyò a kote depi yo di w Ti John koupe sa. Depi w tande yo gentan di w Ti John koupe sa, sa koupe sa, li sou rezo a, li sou rezo a. Li sou rezo a pou toutan. Depi w tande yo di w Ti John koupe sa, ou vann wi zanmi. Sa vle di ou wè ka ou si ou pa fè respè w. Ban m 2 segond. Yep. Ou wè ka ou, ou menm ki chwazi monte sou Facebook, chwazi pale nenpòt bagay, chwazi fè nenpòt bagay. Depi w te yo di w Ti John koupe sa, ou ale. Ou konprann? Menm jan Junior, Junior t ap di w sa, li t ap di w Ti John koupe sa. So guys, se sa. Mwen vle mwen te just fè videyo sa, li gen rapò avèk moun le plus souvent. Jèn gason, jèn fi, nou menm ki chwazi rezo. Pou biznis oubyen pou fun, m pa konnen, pou nenpòt rezon an. Toujou efòse nou. Nou kapab fè l avèk anpil pridans. Evite fwase moun, evite di moun de bagay. Yes, si se yon verite w ap bay, fwase moun nan pa yon pwoblèm non. Paske verite pa konn fasil a dire. Paske depi w di yon verite de yon moun kanmenm l ap fwase l depi l konnen sa. Paske verite pa fasil non pou konsome. Men fòk ou di verite a pou fè mesaj la pase. But, ou dwe konnen sa w ap di a. Kontinye pataje. Ou konprann? So, se sa. Nou dwe fè anpil atansyon. Epi nou menm, nou dwe, nou menm tou ki ap konsome moun sa yo, mesaj moun sa yo, k ap swiv moun sa yo, nan kòmantè nou yo, nou kapab ede yo konstwi sa y ap konstwi a pi byen tou. Se vre, si gen 500 moun anba yon live, gen 500 kòmantè, men petèt 200 premye yo oubyen 100 premye kòmantè yo, mèt pòs la ap gen chans pou l li yo. Sa vle di sa w pral di yo, genyen l ap wè, genyen l ka pa wè tou, men genyen l ka pran leson ladan yo. Sa vle di gen anpil posibilite nou menm kòmsi k ap konsome, nou menm k ap swiv moun sa yo, gen anpil posibilite nou kapab ede yo konstwi live lan tou. Konstwi kòmsi kontni yo, sa y ap di yo, sa y ap fè yo, ke nou kapab ede yo nan konsèy nou, nan kòmantè nou yo. E pa sèlman la, senpleman moun nan monte live, epi nou menm nou sèlman ap di, ok, wi, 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 m konnen moun nan te konsa vre. Se, non. E sitou Ayisyen, lè w wè Ayisyen an chwazi mete yon wòb sou ou, lè w wè l chwazi travay yon dosye met sou do w, m pa konnen si se nan miwa lakay ou l ale kòmsi l pran pòtrè w pou l fè bagay sa. E tèl bagay la, lè kòmsi yo di bagay sa de w, bagay la tèlman sanble w. Se marasa w. Se marasa, wi. Tèlman bagay la sanble. So, ann nou fè l konsa. Ann nou fè l avèk respè, avèk prensip, avèk konnen tou. Pa oze chwazi monte sou rezo a konsa san ke ou pa konnen sa ou pral di a, san ke ou pa byen enbi de sijè ke ou pral debat. Li pa fè sans. Se vre m konnen nan moman la, majorite moun ki monte sou rezo yo, ki monte Facebook, ki monte Instagram, se yon enterè kòmsi ke y ap plis chèche. Men pandan w ap chèche enterè pa w la, men fòk ou pa mete vi w an danje tou avèk moun. You feel me? Pa mete vi w an danje, pa mete w anfas moun de manyè negatif. Pafwa ou gen dwa di yon verite sou yon moun, moun sa chwazi konprann ou de manyè yon lòt fason, ki pa yon pwoblèm. Lè sa a, ou konnen ke sa w te di an, ou bay yon verite. Men lè se chwazi ou chwazi di moun sa, pa rapò avèk sa moun di w, ou chwazi ap pale de moun sa negativman palan, ou detwi moun sa epi ou mete vi pa w an danje tou. E trè byento, pi devan gon moun w ap jwenn kanmenm ki pral fè w menm bagay la tou. So, poukisa nou pa ka fè pridans la a? Poutèt de twa grenn views, poutèt de twa kòmantè, nou oblije di nenpòt bagay? Nou oblije di nenpòt bagay, nou oblije fè nenpòt bagay sou rezo an? An nan nivo kòmsi John Colin Morvan t ap denigre Johnson Napoléon sa a. 3 zan, guys. 3 zan de konfli. Ap denigre yon nèg. M pa la pou m vin defann Morvan, ni youn. M pa kòmsi m pa byen plase. M pa mye plase pou m ta vin defann Johnson Napoléon paske se pa yon moun m konnen. M pa ka vin defann John Colin Morvan tou. M pa yon moun mwen konnen. M just wè yo sou rezo an. But, gen bagay antanke moun, lè ou chwazi mete w ladan yo, ou dwe konnen poukisa ou ladan l. Ou pa ka rayi moun nan pou biznis lan san ke ou pa konn kòman moun nan konstwi biznis li. Ou pa ka rayi moun nan dèske kòmsi ou wè l ap mache avèk yon moun, ou wè l ap fonksyone avèk yon moun pou w di moun sa a, si misye ap fonksyone avèk moun sa a, se menm moun nan li ye tou. Non, sa ka rive moun nan gon lyen biznis avèk moun nan. Sa ka rive moun nan gon lyen kanmenm ki limite avèk moun nan. Men ki pa chwazi fè menm bagay. Yon egzanp. Men se pa pou otan pou di sa. Se vre yo toujou di sa w frekante se li w ye, men frekantasyon an y ap pale, lè yo di w sa w frekante se li w ye a. Frekantasyon sa a li ale o pli pwofon ke nou panse l wi. Se pa jis kòmsi w wè moun nan salye l, pale ansanm avè l epi just vin ap fè biznis konsi. Se pa jan de frekantasyon sa yo senpleman non. Pataj lan li ale plis lwen ke sa wi. Nou konprann? Pa oze fè l konsa. Wi, padon toujou egziste. Egziste. Fòk ou ka toujou vin mande padon, men ou pa ka fè tout tan w. Kòm lè w fin di, se kòmsi ou fin touye yon papa yon moun, ou fin touye yon sè, yon frè yon moun, epi aprè ou vin bò kot moun sa, epi ou monte live aprè ou di, ah, m sorry, m pa t panse moun sa te bandi, m pa t panse entèl te tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M gen pou m fè yon pwochèn live sou Muscadin, men m ap pran enfòmasyon avan. M la pou m pote konsèy, m pa la pou m pouse dife, m pa la pou m, kòm te ka di sa, mete lwil sou dife kòmsi pou rann kòmsi an. Non, mwen la pou antant. Mwen la kòmsi pou yon bagay ki bon. Kote kòmsi, si ou sou rezo an la w ap fè yon bagay ki bon, fòk lòt la kapab monte sou paj pa l la, fòk li kapab gen kouraj. Si l gen 2, 3 jou l ap swiv ou, fò l ka di yes, popilasyon an se vre. Nou kapab gen moun pa nou renmen, men entèl ap fè yon bon bagay. Entèl ap fè yon bon bagay pou kominote a, l ap fè yon bon bagay pou mizik ayisyèn nan, misye ap fè yon bon bagay pou politik ayisyèn nan. Fò w kapab gen kouraj antanke moun ki petèt gen yon fòmasyon de kòman moun fonksyone. Lè w fè l konsa, sa pa ka redwi nan odyans ou. Bon, sa pral depan si ou pa gen yon odyans ki de bòn kalite. Ou ka petèt pè wi pou site yon seri de moun nan live ou paske depi ou site l, moun sa yo pral gade l epi depi yo fin gade l yo tou pèdi w nèt. Ou tou pèdi moun sa yo. So petèt se petèt sa, se petèt se pridans sa ke nou ap fè. Pafwa lè yon moun ap fè yon bagay, yon travay kòmsi ki vrèman merite bravo, nou. chwazi krache sou li pito. Nou pito chwazi pran enfòmasyon nan men moun ke nou pa konnen pou pale de moun sa. Come on, guys. You feel me? Lande Marcelin, Blaise Sandra, bon, apa te gen anpil moun la toujou. Mwen salye nou. Mwen pa sou de sa paske, yeah. Andrene, Jean Andrines, pataje live lan. Elson Valcin, yon bagay konsa man. Ou konnen kominikasyon se yon medikaman baz. Yes. Wilson Fontis, yes, se sa li ye Niki. Paske lè ou konnen, lè ou chwazi monte live, mèsi Niki, sa bon. Lè ou chwazi monte live, w ap pale, ou sipoze fè trè pridan. Paske gen moun k ap vin gade live ou an, se yon anyen l pa gen pou l fè, l just l ap monte sou entènèt la, epi l tonbe sou live ou a, epi l just fè yon ti tan. Men gen de moun tou, pandan l monte, monte, l monte, egzakteman, li pral chèche yon bagay ki pou fè zòrèy li plezi. Sa vle di, moun monte sou entènèt pou nenpòt bagay, pou tout bagay. Fè l ak pridans. Blaise Sandja, kouzin mwen wi. Gen bèl kouzin kanmenm. So, yes, funny. Yes guys, an nou, se sa l ye. Nou dwe, nou dwe, nou dwe, nou dwe. Mesye k ap itilize mikwo yo. Kòman yo rele yo, blogè, m pa konnen ki non moun sa yo. Blogè, jounalis, jan yo di l la. Hein? Jan de bagay sa yo, lè nou chwazi kòmsi pale yo, pale de yon moun, pale de yon moun, pale de vi yon moun, pale de biznis yon moun, pale de, kòman m te ka di sa, pale de aktivite yon moun, vle di anpil bagay. Paske, lè ou la fason depi w wè moun nan se biznis l ap fè, li gen moun kanmenm li ede. M pa pral teni kont si se kouzen, kouzin, si se moun ki pwòch li, si se moun kòmsi kè l fè plezi, men kanmenm, l ap ede yon moun kanmenm. Ou pa ka chwazi. Yep, ou pa ka chwazi pale de moun sa nenpòt ki jan. Dayè m tande Johnson Napoléon se yon biznisman, se yon, kòman yo rele bagay la, se yon nèg k ap fè biznis, se yon nèg ki swa te genyen oubyen l toujou genyen biznis Chili, Etazini, m pa konn si l gen Ayiti tou, Kanada. Yo, sètadi si moun sa chwazi bay jan de sèvis sa yo, se vre petèt gen kèk bagay moun sa ka fè li ki petèt pa ale nan sans nou, ki petèt pa ale nan sans ki pa bon pou sosyete a tou. Men nou pa kapab tou pwente le dwa sou moun sa pou nou di moun sa se pa yon moun ki sipoze ankouraje nan sa ke li ap fè. Paske lè l vann kola yo, kòmsi li pa pa gen Ayisyen k al achte yo, pa gen kòmsi lè l nan biznis li pa anplwaye kanmenm, menm si l, ok, menm si l ta anvizaje kòmsi anplwaye plis blan ke Ayisyen nan biznis li yo. Men li ede kanmenm. Sa vle di ou pa ka pale de moun sa nenpòt ki jan. Vwa moun sa. Ou pa ka pale nenpòt ki jan avèk moun sa. Paske li kanmenm fè de bagay nan sosyete a ki kapab di moun sa, li ede yon fanmi, li ede yon lòt, li ede yon zanmi, li fè moun sa yo viv petèt de bagay ki petèt yo pa t espere viv pou tèt yo. Sa vle di ankò yon fwa, nou dwe pridan. Pa pran rezo a konsa, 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 depi kòmsi nou ok, kamera nou gen ok, oh, m ka live wi sou telefòn sa, ah, m gen de twa zanmi la, depi m live y ap vin gade m wi, ah, si m gen yon de twa mil views la, m gen 2000 views la, m ap fè yon ti kòb kanmenm, si m gen yon seri de abòne, m ap fè sesi laba, epi w chwazi kòmsi monte, epi w ap di nenpòt bagay, epi w ap fè nenpòt bagay, li pa ta sipoze konsa non, guys. Gen moun m konnen k ap di sa m ap di yo la e se bagay ki pa gen sans wi lè m di yo ou pa ka fè nenpòt bagay sou rezo a m konnen. Men se pa entèdi m entèdi w m just konseye w. Men si w pa gen lòt bagay pou w fè se sa w chwazi fè. Men toujou fè sa k pa bon an bon avèk prensip. Yes paske m toujou di nan sa k pa bon an konn bon. Yeah. Sa w wè k pa bon an konn bon. Se petèt fason w itilize l lan, jan w itilize l la. Ou konprann? Ayisyen pa bat mwen yo. Konnen m p ap bliye nou. Malgre gen nan nou k toujou gen ti pwoblèm ansanm avè m, but depi se yon karaktè, se konsa ke m fonksyone. Se konsa ke m chwazi yon liy. Se konsa ke m chwazi petèt e konstwi tèt mwen. Paske m pa chwazi e mache avèk nenpòt bagay. Byenvini Marie Roselie. Si w kapab pataje live la. Mèsi bokou. Èske nou la? Sètadi, toujou kòmsi fè pridans lan. Mwen se sa. M dakò a 100 pou 100. John Colon monte live, li vin mande eskiz a Johnson Napoléon. Yon gwo bagay. Félicitations, mon garçon, mon garçon, mon grand garçon, mon grand frère, compatriote. Nèg k ap, kanmenm li fè, li di de bagay, li di plizyè bagay, m konprann. Gen de moun m konnen, li bay enfòmasyon sou yo, moun sa yo, gen de bagay yo te petèt ta pral fè nan 2, 3 zan ankò. E moun sa yo avan yo pral fè yon seri de bagay, y ap reflechi. Misye kòmsi pale byen tou pafwa. Men onètman, men fò n pa bliye depi moun nan se pale l ap pale, li p ap janm kapab fè tout moun plezi. E gen de bagay, yon kote gen kèk sijè kòmsi li pral jwenn moun pral ba li, li pa pral pran tan vrèman kòmsi pou l fè yo, pou l pran, pou l trete yo byen, li just lage yo, sa pral kòmsi kraze, detwi yon lòt moun. Mwen se pa konnen m pa konnen l di de bagay kòmsi ki bon sou moun. Se pa konnen m pa konnen m konnen l di de bagay ki pa bon sou moun. Ou konprann? Men omwen, li fè lesansyèl la. Apa l monte, li monte avèk tout sanfwa l, m pa bezwen konnen rezon an, m pa konnen ki sa k pase, oubyen gen moun ki di se petèt li pè, swa ke li konnen yo pral rele l nan lajistis ankò, gen, m wè kòmantè sa yo. M pa bezwen sa konnen sa yo, m pa teni kont de sa yo. Men l chwazi monte live, li vin mande eskiz a Johnson Napoléon, ki se yon bèl jès. Nou pa bezwen ap just chèche konnen egzakteman ki kote sa soti. Èske se kòb ki bay oubyen èske se wè misye wè bagay la twòp pou li. Sa yo twòp detay. An nou bat bravo pou gran frè a ki gen kouraj pou l kapab mande yon lòt frè eskiz. Ankò live avèk yon kamera open, ouvri, vizaj li, vwa l, tout bagay parèt. Se yon gwo bagay li ye. Se yon gwo bagay. Nou konprann? Paske li lè li tan, li lè li tan, m toujou di nou sa, li lè li tan pou nou aprann apresye sa yon moun fè ki bon e kritike yon bagay yon moun fè ki pa bon. Men kritik sa n ap bay lan, nou bay li san ke nou pa fwase moun sa. Nou bay li de manyè pozitiv, nou moutre moun nan si l te di tèl bagay, si l te fè l nan fason sa, li t ap bay plis rezilta. Li t ap plis enpòtan. Lè sa, lè w bay yon moun yon konsèy konsa, ou pa chwazi di, a monchè, pa fè tèl bagay, o, kòman w fè, kiyès ou ye pou w ap di yon seri de bagay, kiyès ou ye pou w ap, pou fè, pou di de bagay, non. A, si w ka pale de entèl konsa, make sure ke ou konnen sa w ap di a, wi, e fè l avèk prensip ou. M vin wè yon fenomèn sou entènèt la kounye a, depi moun nan gen pwoblèm avèk moun nan, sa w tande al pran entènèt pou li. Li monte Facebook, li monte sou WhatsApp, li fè tout bagay kòmsi, se kòmsi Facebook la vin tounen yon espas kòmsi se tribinal. Men li pa ka, nou yon sosyete, nou pa ka kontinye konsa, mezanmi. Nan yon sosyete konsa, nou pa ka kontinye ap fonksyone de tèl manyè. An pou nou pran rezo sosyal yo kòmsi pou tribinal, nenpòt bagay ou gen avèk moun nan se sou rezo a ou vin monte, pandansetan ou te ka jere sa avèk moun nan, ou te ka rele, ou pale avèk moun nan antanke moun. Ou oblije vin bay moun nan pèp. Poukisa? Pou yon grenn views, pou de twa kòmantè, pou de twa pataj. Non, nan pataje, nan pataje, pataje, pataje. Epi pandan w bliye si pandan w ap di pataje a se vi pa w w ap mete an danje. Paske sa pa ka, depi se moun nan kòmsi w chwazi mete vi l konsa. gon lè k ap rive gon moun k ap fè w menm bagay la tou. Paske pa gen moun ki pozitif a 100 pou 100. Sa vle di gon konsiderasyon kanmenm. Gon konsiderasyon. An nou fè l avèk plis prensip, an nou fè l avèk plis respè. Ou konprann? Paske li vrèman pa fè sans. Li vrèman pa fè sans paske nou dwe konprann rezon, rezon lè nou monte live kisa n pral di, de kisa n pral pale, e èske sa n pral di an nou gen bòn enfòmasyon, èske se de bòn sous, èske nou konnen de sa n ap pale an. Si w apèn monte pataje, si tout fwa l posib wi. Gersaint Tokay, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm, anfòm frè pa m. Gen lontan m pa wè w wi. Mèsi paske w chwazi sipòte live lan. Yeah Gersaint anfòm. M wè w la wi. Ou ka pataje l tou. Sof ke m wè cheve yo ap grandi papa. M oblije di l piblik. So, se sa. Sijè a se sa l ye. An nou, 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 an nou fè sa avèk anpil respè. Respekte frè pa m. Paske mikwo ki nan men w lan, se yon zam li ye. Ou kapab detwi yon konfrè w avèk li, ou kapab detwi yon lòt moun avèk li. Lavi moun pa yon bagay kòmsi ou kapab jwenn konsa. Lavi presyez. M chwazi m te wè mesye sa te moute sou entènèt. Tèlman li te, li l ap esplike kòman kòmsi jan Morvan t ap denigre l yon seri de bagay li menm lopital, l al sou kab, se sou kabann lopital wi. Pou tèlman kòmsi bagay la te domine l, yo mete swa li te vin fè yon maladi, yo met bagay kòmsi nan vant li, m pa konnen, kòmsi pou sovgade vi l pou pi lontan. Pou tèlman sa l te pran chòk. Sa vle di li pa fasil. Lè yon moun ap blame w, lè yon moun ap kòmsi ap denigre w devan lasosyete, lè yon moun ap denigre w live. You feel me? E kounye a ankò, menm ou menm nan, vini, ou vin mande moun sa eskiz. Li bèl anpil. E l fè pwa, e m renmen l, e m mache avèk li. But, pa fè l konsa. Pa kontinye fè l konsa. Pa denigre moun konsa. Pa chwazi pale nenpòt ki jan de moun lè ou pa konnen yon seri de enfòmasyon de moun nan. Come on guys. Fè l konsa. Alò poukisa nou sou rezo a, se vre nou chak ap bay yon mesaj ki diferan, poukisa nou pa ka zanmi? Menm si se yon zanmi, menm si se yon zanmi de lwen, poukisa nou youn pa ka rele lòt nan kòl videyo pou nou di, a bon travay wi gran frè, sa w ap fè a li bon wi, m pa ka fè l non, m ap fè yon lòt bagay, men sa w ap fè a m kore l. Lòt la fè menm jan an tou. Nou t ap gen yon sosyete ki pi miyò wi, yo t ap pran egzanp sou nou. Nou menm kòmsi ki gen, pou alò se nou menm kòmsi ki gen mikwo a, se nou menm kòmsi ki gen odyans lan, se nou menm kòmsi ki genyen pi fò moun ap swiv nou, epi se nou menm ki chwazi ap fè yon seri de bagay ki pa mache avèk sosyete a. Hein? Bon jiskilè n ap soti nan sa a? Ann fè yon lòt bagay. Nou kapab, ann fè yon lòt bagay. Si w chwazi monte rezo a, se paske w gen yon rezon, se paske ou panse ou gen yon fòmasyon, ou konnen ke ou gen yon fòmasyon, ou kwè nan tèt ou. Men ann nou itilize l de manyè pozitiv pou n pale, pou n konstwi. Lè yon moun vin anba live ou yon premyè fwa pou l kapab di, pwochèn fwa fè l ap vin tande w. But malerezman, majorite nan kominote nou an, majorite moun nan kominote nou an, se sa ki pa bon yo chwazi anbrase. Sa m pa gen okenn kote m ap rive pou m pa di l. Alò non sèlman kòmsi yo chwazi anbrase l, se petèt se li menm yo jwenn kòmsi ki plis viral, men yo te kapab fè anpil bagay pou evite sa. Men nou mache ladan l. M pale de majorite. Ou konprann? Wi se vre m konnen nèg ki gen mikwo ki gen plis moun dèyè yo a, le pli souvan se pa yo menm k ap veyikile bon mesaj yo. Kot sa m pa ka di la a? Men lè ou menm ou chwazi sipòte l, ou jis, ou di se tan ou vin fè pase, ou se strès ou vin retire. Pandan ou vin retire strès, ou vin retire l sou tèt ou, ou pral mete l sou yon lòt moun. Men ann retire strès la ansanm, an nou just bat, an nou mache, an nou aplodi. Alò si nou kòmsi pa chwazi sipòte yon seri de moun kòmsi k ap fè yon seri de bagay ki pa gen rapò pozitif avèk kominote nou ap fonksyone a. Poukisa nou just pa ka di n ap fè yon ti tan nou pa swiv sa? Oubyen nou blame moun sa avèk kòmantè nou? Paske se moun sa, se nou menm ki fè moun sa egziste. Se sa nou pa konprann. Ou konprann? Mèsi anpil Gersin. Nèg yo gen mikwo nan men yo, but yo pa menm konprann ki valè bagay pozitif yo ka fè avè l. Yes! Sa vle di, li mande, li mande, li mande anpil. Paske denigre ou fin denigre yon moun, pale mal ou fin pale de yon moun sou rezo a, ou pale moun nan mal la nèt. Ou vin mande eskiz, ou vin mande mil eskiz, ou gentan pale l mal, mal, mal nèt. Si l pa t gentan mouri, se chans. Si w pa t gentan detwi kòmsi karaktè l, se chans. Si l pa t gentan kòmsi kite tout sa w t ap di yo, kòmsi bani l nèt, se chans. Wi, eskiz lan toujou bon e se enpòtan. Men nou toujou kapab fè efò pou nou evite di yon seri de bagay pwochèn fwa de yon moun. Alò sa a, le minimum ke nou pa ka fè sa konsa. Alò nou kite views lan pote nou ale nèt, nèt, nèt. Majorite nan nou. Se sa fè de m pa janm p ap pale de gon seri de mwen yon seri de nèg nan milye mizikal lan. E, pa egzanp, m kapab di Senlwi pi gen Pipo Senlwi, nèg sa yo m pa ka pa pale de yo. M wè gon zòn fanatik kòmsi ki ap bat pou l grandi odyans li. M toujou pataje yon seri de bagay. M wè moun sa yo, kòmsi lè w ap tande moun sa yo, li ba w anvi pou tande, li ba w anvi pou al aprann plis toujou, li ba w anvi pou fè yon bagay ki de manyè pozitif. Li ba w a panse. Wi m konnen gen de moun kanmenm, gen kèk kote fòk ou ale, fòk ou al divèti w tou. Men ou pa ka fè tout tan w ap divèti w nan yon bagay kòmsi ki pa gen okenn rapò avèk sa k gen ki bon. An nou chanje kontni yo. Pa fè sans. Ann konprann. Ann konprann sa yo. Lè n fin konprann kòmsi nou pa ka fè nenpòt bagay, malgre vrèman nou gen libète dekspresyon, nou pa ka di nenpòt bagay vrèman sou rezo a. Lè n chwazi konnen ke pa gen ankenn anyen k ap mache nan divizyon, lè nou konnen kòmsi, lè nou chwazi mete nou fas a fas. Lè n chwazi mete nou fas a fas de yon moun, li pa gen okenn kote l ap mennen nou, se divizyon, se kraze sa. Grandi n ap grandi an se pou yon moman, paske nou p ap kapab siziste, nou p ap kapab reziste pou toutan. Nan sa ki rele negativite an, gon jou limyè a ap klere sou nou kanmenm, lè sa a nou p ap kapab kenbe, n ap disparèt. Men ann fè yon bagay ke nou konnen se vre, li difisil, men n ap kapab fè l lè kòmsi moun jenerasyon k ap vini, lè seri de moun kòmsi k ap vin aprann swiv nou, y ap jwenn nou te kite yon tras kote yo kapab aprann de yon bagay de nou, si l posib. Kot sa n pa ka fè a? Annik rete ou just kwese sou kabann lakay ou epi leve ou monte live paske ou gentan konnen gon 500 moun kap tande w, gon 500 moun kap tann ou monte live pou vin pale ansanm avè w. Epi w annik live bloup, sa ke ou pa konn kisa w pral di, epi se lè w rive sou rezo a ou kòmanse ap pale, ou kòmanse ap di, ou kòmanse ap di that, ou kòmanse ap di this. No. Nou petèt, nou petèt, kòman m te ka di sa, pa konprann. M pa vini la pou m fè moral pèsòn. M pa vini la pou m chwazi di moun ou dwe viv men kòman, men kòman. Men lojik pa m nan, lojik pa m nan, lojik pa m nan, se aprann konnen. Lè w chwazi denigre yon moun live, ou met fanmi l an danje, ou detwi kalite moun sa petèt enpòtans ke petèt li te kapab genyen nan antouraj li, si toutfwa vrèman ou pa konnen sa ke w ap di de moun sa. Ou rann moun nan mal viv. Ou ka konprann se yon bagay ki senp, epi pandansetan w ap souri, ou alèz, w ap fonksyone, pandansetan ou met moun sa avèk pawòl nan bouch ou, ou met moun sa yo akote. Lanati ap gade w wi. Sosyete a pi devan li gen pou n konprann wi. M wè sa. Malgre m pase lè m fon ti tan m pran tan m ap tande Morvan k ap pale. M fon desann nan kòmantè a. Se pa de pawòl non. Se pa de pawòl, kòmsi pèp la se sa m fè konprann, kòmsi de pawòl, kòmsi de movèz, kòmsi kòmantè, yon seri de, ou konprann? Sa vin rann kòmsi ok, yes, men yo pa janm di, mwen rarman wè, pou m montre nou wi, mwen rarman wè wi si gen youn oubyen de, m pa t wè, bon si petèt ka genyen kounye a. M pa t wè non, yon moun kòmsi ki chwazi fè yon kòmantè pou di, ah, monchè se a felisite wi frè m, sa w fè a li bon wi, eskiz lan bon wi, men pa kontinye fè l konsa ankò non. Men tout sa m wè se vye pawòl, se manman, se sesi, se laba wi. E pandansetan se menm nou menm nan ankò k ap sipòte l, k ap di l kontinye frape wi, ann frape wi. Alò nou pat janm konnen donk nou pa ka konnen pou n di ah gen yon seri de bagay kòmsi monchè avan w di yo fòk ou konnen enfòmasyon yo byen, fòk ou eseye trete enfòmasyon yo, pataje pou nou. Li trè senp. Ou pa ka kite opinyon piblik mennen w se ou, lè w gen mikwo nan men w sa m sonje kiyès. M te di yon jenòm sa nan jou yo wi. Ou pa ka gen mikwo nan men w pou kite se opinyon piblik k ap mennen w senpleman. Se ou menm ki monte, se ou menm ki vin bay, se ou menm ki konnen sa w ap bay. Make sure ke sa w ap bay la li bon. E yo men sa ki pou moun li bon yo ya kenbe l, pou moun li pa bon yo petèt ya kite l la. Men pa kite se moun k ap voye w devan, k ap fè kòmantè oubyen k ap voye enfòmasyon non konfime ba ou, epi ou menm pou w ap lage l. No. Pa fè sans. So ankò yon fwa mwen di nou mèsi paske nou te chwazi kanpe la avè m. Gersin, e m wè, e Marie m wè, e Juninho, kiyès ankò m wè, Nadia m wè, Roselène, mwen wè, e Kofi, mwen wè, Elson, yeah, j'en passe. M pa ka pran tout tan pou m site nou. Andrine, tout sa. Just pa sèlman vini anba live lan pou nou sèlman tande. Nou ka toujou kòmante. Nou ka toujou pataje live lan yon kote. Nou ka toujou pale sa avèk yon lòt. Nou ka toujou di sa nou panse paske se nou, Gérard Metellus. Paske m ta renmen wè, kwè m si w vle a 100 pousan, m ta renmen wè pou m ap monte live pou m gen plis moun k ap swiv. Paske kanmenm, sa m ap di yo, m estime ke gen enpòtans yo. Men m ta renmen wè tou, lè m monte sou Facebook la, si m al nan ba, si m al swiv yon lòt bagay, mwen wè gen yon seri de lòt moun. Moun ki gen mikwo yo pou m wè kòmsi kòman y ap fonksyone byen, kòman kòmsi y ap salye lòt, san kòmsi ipokrizi, kòmsi, yes, kòmsi nou vin monte la, kòmsi an nou wè kòmsi nasyon an tou, an nou wè kòmsi respè an, an nou wè kòmsi viv ansanm nan. Paske ansanm nou kapab fè anpil bagay, men depi nou monte se denigre, depi nou monte kòmsi se desann n ap bat pou n desann la pou n monte pou n monte tèt nou, nou p ap fè yon pa. Lè m di nou p ap fè yon pa, ou ka toujou gen yon seri de bagay kòmsi ki vin nan fasilite w, ou ka gen ti kòb, ou ka fè kòb, ou ka fè yon seri de bagay. Men lè m di p ap fè yon pa, kòmsi de manyè kote gen yon kote w ap rive, ou ap gen limit ou. W ap gen limit ou. Paske sa ou konstwi a, nan sa ou konstwi tèt ou an, li pa genyen anyen de pozitivite. Ou konprann? So, se sa l ye. Se yon mesaj ki senp. Jan m te kòmanse l lan, m pral fini l konsa. E dabò m ap di w mèsi pou pasyans ou, mèsi paske ou te, nou te la. Paske malgre m toujou chwazi live boop, m toujou jwenn moun kòmsi ki chwazi sipòte m, m toujou jwenn moun ki chwazi vin tande sa m ap di. Gon respè kanmenm. Mwen apresye sa, mwen retounen nou respè a. Anpil mèsi, mwen respekte sa. Men m ap fini live lan pou m di ke mwen bat bravo pou jès la, John Colon Morvan. Men m ap swete e m ta renmen yon pwochèn fwa ou fè plis pridans, ou byen trete enfòmasyon yo, panse sou yo avan, reflechi sou yo avan kòmsi ou pote l bay pèp lan. Paske ou deja gen yon odyans, ou deja genyen yon odyans ki vrèman fò, ki vrèman lou, anpil moun, sorry, anpil moun chwazi sipòte w pou yon rezon ou pou yon lòt. M pa vini pou m di travay w ap fè a l pa bon, m pa vini pou m di l bon, m pa vini pou m di, se pa sa m vin fè. Mwen vini pou m di ke, mwen di ke, mwen vini pou m di ke, an nou fè l avèk plis prensip. An nou fè l plis, avèk plis pwofesyon. Ban m bay ti egzanp, ban m bay ti konsèy sa. Monte live, yeah, monte live vin denigre yon moun li pa bon. Pawòl nan bouch ka voye moun sa al touye tèt li si moral li pa wo. Yes. Yeah, se sa. Se sa. Good. Anvan m desann live lan, pa egzanp m wè sa vini. Pa egzanp, gon bagay, gen de moun, an m klè avèk nou. Gen de moun ki vini sou entènèt la ki vini pou l pran daso. Kòmsi li vin eseye pou l wè si l a pase. M pa gen pwoblèm avèk sa. But men imedyatman si w entèlijan, imedyatman ou vini pran daso a ou wè boup, ou wè kòmsi ou pase. Nan sa ke ou chwazi pran daso a ou wè l bon, e ou gentan ap kreye odyans ou, ou wè si w te ka pran yon ti kou. Genyen l pran nan liy ou just, ou konprann, ou wè si w te ka aprann yon bagay de li, petèt lè w ap vin fè l pi devan, w ap rale moun plis sou ou. Kounye a w ap vin fè l avèk plis pwofesyonalism. Kounye a w vin yon pwofesyonèl nan sa w ap fè a paske non sèlman ou te vin pran daso a okòmansman, epi lè w wè kòmsi sa a vin oserye, ou vin wè kòmsi gen seri de moun kòmsi k ap swiv ou, kounye a ou fè yon ti vire, w al pran yon ti kou de sa ou vle pale a, ou de sa ou vle konstwi odyans ou pou toutan an. Li vin bèl. Si se jounalis la w renmen, yes ou te renmen jounalis ok ou vin wè si w te ka vin fè de twa ti pale ou vin bay nouvèl yon seri de bagay. Lè ou kòmanse ap bay ou w ap fè ti live ou ap di men tèl bagay men tèl bagay tèl bagay ou wè kòmsi moun kòmanse ap swiv ou. Enben kounya la, pran tan w, pran yon ti tan nan yon wikenn oubyen nan de twa jou nan semèn nan, al lekòl lan, al pran kou a, pran l an liy nenpòt fason fè l yon bagay kounya lè sa wa vini kòmsi ou vin nòmal ou vin kòmsi kounya moun plis ap vini. Lè sa ou konnen egzakteman sa ou pral di an, sijè ke ou pral trete yo, enfòmasyon ke ou pral bay yo, yo kòrèk, yo verifye e konfime. Se konsa wi moun entèlijan le pli souvan moun kap pran daso petèt de manyè pozitif sipoze ye. Men lè w chwazi ou fin pran daso ou rete la pou mete nan menm nivo a rete nan menm nivo. Moun pi devan yap vin wè anba w tankou moun yo konn di yap vin wè se tankou mo a konn di kòman yo di ki mo a alamòd la ankò ou konnen mo sa foulay yo vin wè kounya se vin wè se foulay. Ankò yn fwa mèsi anpil a nou menm ki te la e mèsi a ou menm ki pral kontinye pataje live lan ki pral kontinye gade l ki pral voye l bay yon zanmi w ki pral voye l bay yon fanmi fè yo konnen sa Djalisaj nou toujou nou genyen plizyè chapo men nou plis kanpe pou nou fè mizik nou fè mesaj nou pase plis nan mizik men pafwa gen yon seri de bagay k ap pase nan sosyete a sitou sou rezo yo nou menm nou ap swiv yo tou men nou oblije paske nou te gon avan nou te vin chwazi pran chemen atis lan nou te gon nou te gon lòt panse nou te gon lòt vizyon nou te gon lòt standa nou te gon lòt bagay ke nou te plis renmen ke se kominikasyon ke se te renmen chwazi pale fè moun konprann nan sosyete a gon seri de bagay yo sipoze evite yo. Alò se sa ki rann pafwa m pa chwazi pale nenpòt bagay paske m pran yon liy deja men m ap toujou kapab fè kèk live, pafwa lè m wè yon seri de bagay ki ale lwen, e petèt m wè pèp la petèt still nan inyorans, m ka toujou monte, m pale de li. Osnel Casimir, mèsi dèske se kounye a w monte, pataje live lan. E m espere ke w al tande live lan epi w pataje l epi w konprann li. So, se sa l ye. Ankò yon fwa, respè Morvan, kenbe la, kontinye fè travay ou, kontinye denigre gang yo, kontinye fè sa w ap fè an, men, men, tanpri, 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 wè si w te kapab fè l avèk plis pwofesyonalism. Plis pwofesyonèl nan sa ke w ap fè an, plis trete dosye yo, trese, plis trete enfòmasyon yo. Konsa w ap vin yon ekspè pi devan. Ou petèt kapab vin yon referans pi devan, ou pa janm konnen. Gen yon plas petèt lè kòmsi nouvèl Ayiti an, ou ka toujou jwe wòl sa a. Men si tanzantan ou fin fè yon bagay, ou chwazi pran enfòmasyon nan yon moun, bay movèz enfòmasyon, denigre yon moun pou ryen, pandan moun nan se yon pwoblèm li te gen avèk yon lòt moun li voye enfòmasyon sa ba ou, epi ou menm ou chwazi ou livre l bay pèp la, epi aprè de twa mwa, 1 an, ou vin desann la, ou vin parèt figi w, vizaj ou, ou vin mande eskiz, li p ap bèl. Wi yon premye eskiz, yon dezyèm eskiz ka toujou, ou ka toujou kontinye bay eskiz. Men nan nivo sa a, ou dwe panse avèk sa. So, mèsi ankò yon fwa guys. Se te de twa ti mo sa yo m te genyen pou m te di. M espere ke nou pataje, m espere ke nou te enjoy moman an. Mèsi paske nou pa t kite m pou kont mwen. E pwochèn fwa m ap espere ke nou fè plis moun vini anba live la. E pa bliye nou nan kè m. Mwen renmen nou. M pa fè pwomosyon pou mizik mwen non. Silvouplè, m ap mete link channel la ankò anba live sa a. M ap pin li nan premye kòmantè. Ale pataje, ale abòne avèk paj lan. Toujou fè m santi ke nou ap sipòte m mizikalman, fason nou kapab. Se te zanmi nou, se te atis nou, se te Dialysage, se te mwen, mwen menm nan. Pitit Ayiti an, se te mwen. Yes. Mèsi paske n te chwazi tande m, mèsi ankò, mèsi anpil, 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 anpil love pou nou. N ap kwaze yon lòt fwa ankò, se te mwen menm menm. Yon pwochèn fwa. Bye bye.